Bonswa tout konpatriyòt ki fè pati chanèl Champ de Connaissance nou yo. Byenvini deja nan yon nouvèl videyo tutoriel. Jodi an la, avan menm ke mwen antre nan sijè prensipal kontni nou, mwen vle poze nou 2 kesyon sèlman. Ok, premye kesyon map poze nou, wap viv Brezil? Dezyèm kesyon m gen pou ou, ki mwayen de transpò ou genyen pandan ke wap viv Brezil? Map tann repons lan nan men w. Bon, ok, ou pa bezwen reponn mwen, map reponn kesyon sa pou ou. Mwen konnen gen anpil Ayisyen kap viv Brezil ki pa gen mwayen de transpò. Donk, lè m pale de mwayen de transpò, mwen pale de mwayen de transpò de baz yo. Ann di, bekàn, moto, epi machin. Malgre nou konnen nan peyi nou, ki se Ayiti, bekàn pa twò yon transpò ki gen, ann di, anpil enpòtans. Men pou Ayisyen ki fè yon ti senp eksperyans Brezil, m kwè nou ka wè ki tout valè ann di bekàn genyen, ann di parapò avèk estrikti peyi an, donk devlòpman peyi an, nou ka remake kòman ke bekàn se youn nan mwayen transpò yo bay anpil, anpil enpòtans. Donk jodi an la, mwen pral pale nou ann di de mwayen transpò pou nou menm ki pa gen yon bekàn, ki pa gen yon moto, ki pa gen yon machin, ki sèlman itilize taksi. Defwa nou itilize taksi pou n ale nan makèt, pou n al fè shop, donk pou n al regle tan dotre choz, nou itilize taksi. Donk pou pran yon taksi moto isit Brezil, m kwè nou tout konn lojik lan deja, depandamman de vil ou ladann nan, w ap peye 7, 10, 15 reais, depandamman, ann di tou depan de lye, ann di kote w prale a, tou depan de distans kote ke w prale a. Donk pou pran yon taksi moto, sa ki pi raz la m ta ka di, donk w ap peye 7, ann di prèske menm bagay yo. Pou otan, gen yon aplikasyon ou kapab itilize, gen yon lòt taksi ou kapab ann di gen sou telefòn ou ki trè konfòtab, ou kapab sèlman rete lakay ou, ou sèlman fè yon apèl, si w pa ta vle fè apèl lan, ou sèlman ekri sèlman sou yon senp aplikasyon epi taksi an vin chèche w lakay ou. E lè l vin chèche w lakay ou sa poko anyen. Pri ou pral peye an se sa ki pi enpòtan paske videyo sa m fè l pou m ka ede w fè ekonomi. Donk m konnen anpil nan nou ki vini isit Brezil nou pa vin bay, de preferans se pran ke nou vin pran. Ebyen si nou vin pran, nou bezwen konnen tout mwayen ki kapab ede nou, tout mwayen ki nan avantaj nou pou ke nou ekonomize lajan nou. Jodi an la, mwen pral pale nou de Uber. M kwè anpil nan nou nou tande pale de Uber e gon lòt aplikasyon ankò ki se 99. M ap gentan pote yon lòt videyo sou aplikasyon sa ki se 99 ki ankò mwen chè ke Uber. Men jodi an la, m ap fokis sou Uber kote ke nou pral fè yon pwosesis ki senp e fasil. M pral telechaje aplikasyon an ansanm avèk nou e touswit m fin telechaje aplikasyon an, nou pral fè ann di etap etap yo ansanm. Donk m espere ke nou prete atansyon epi swiv videyo sa jiska lafen pou ke nou ekonomize lajan nou lè nou bezwen yon taksi pou n ale nan nenpòt andwa ke nou ta bezwen ale an. Ann al ansanm. Alright, I'm back again. Pou gen Uber sou telefòn ou, li pa plis ni mwens ke yon senp telefòn ou bezwen pou ke ou telechaje aplikasyon an epi pou gen Uber. Donk nou pap pran anpil tan, ann ale dirèkteman sou Play Store pou nou fè tout pwosesis yo pou nou enskri epi pou nou tèmine ansanm avèk tutoriel la. Vwala. Ok, map antre sou Play Store. Yon fwa ke mwen fin antre sou Play Store, mwen pral ekri Uber. Uber, kòman w ekri? Li ekri se U B E R. Trè fasil. M klike la nan rechèch. Kòm mwen te fè rechèch lan deja, nou ka remake li gentan parèt nan rechèch lan la. Map jis klike sou li. Uber. Yon fwa ke mwen fin klike sou li, li ekri enstale. Map klike sou enstale. Vwala. Donk, lè ke kounya la li fin enstale, m pral montre nou kòman ke li senp e fasil pou ke nou ann di ekonomize lajan ke nou gen. Lè nou fin ekonomize lajan, fò nou. Vwala. Ok, yon fwa ke kounya aplikasyon sa li fin telechaje, mwen pral montre nou kounya la tout enskripsyon an, kòman ke li senp e fasil pou nou bay done ke yo mande nou yo. Aplikasyon li prèske fin telechaje. E youn nan bagay mwen renmen ann di nan aplikasyon Uber, donk pandan ke aplikasyon ap chaje, m ap tou pwofite di nou sa, se ki sa ke ye. Se yon aplikasyon lè w itilize l, depi ke w fin mete lye ke w prale an, ann di ou fin ekri destinasyon an, donk aplikasyon an li tou gentan fè w konnen konbyen kòb w ap peye pou ke w rive nan andwa sa ou ta renmen ale an. Sa vle di se yon aplikasyon, se pa lè ke w fin antre, ann di nan taksi a oubyen nan machin nan, epi kounya la, yo pral kòmanse kontwole, epi tou depan avèk nonb de kilomèt ou pral pakouri an, yo pral chaje w. Non, aplikasyon sa, li diferan. Donk, ou chita lakay ou, ou ekri kote w ta renmen ale an, pwòp aplikasyon an gentan fè w konnen men konbyen kòb w ap depanse pou w ale nan andwa sa. Ou menm kounye a si w vle ou pa ta renmen peye frè sa, ou kapab sèlman an di anile demand lan, oubyen si w vle, ou wè an di lajan ke yo mande w lan li pa anyen, donk w ap jis konfime li, epi taksi an l ap vini chèche w lakay ou. Vwala, aplikasyon li gentan fin telechaje, kounye a la n ap jis klike sou ouvrir. N ap kite li fin ouvri. Yon fwa ke aplikasyon fin ouvri, n ap wè an di ekriti nwa sa kote l make kòmanse, n ap klike sou flèch lan pou nou kòmanse. La li mande nou nimewo telefòn nou. Youn nan pwen ke m ta vle aksantye pou ke m konseye nou, si tout fwa nou gen yon nimewo telefòn oubyen nou gen yon sim nou konnen ke li pa aktif, nou konnen sim sa nou gen bon tan depi ke nou pa itilize l, nou pa mete kat sou li, pa riske mete l an di pandan ke n ap fè pwosesis sa. Donk, nimewo sim pou ke nou mete an, se yon sim ki aktif. Se yon sim, y ap voye yon kòd daksè sou li, w ap ka resevwa kòd lan. Paske si an di sim nan pa an fonksyon, se yon sim yo bloke deja, donk nou p ap ka itilize l. Paske m konnen majorite Ayisyen ki vini isit Brezil, nou gen yon sistèm, olye ke nou fè yon plan entènèt, de preferans, nou achte yon valè sim pou ke nou ka fè entènèt. E chak sim nou fin achte, nou jis mete l yon kote. Donk nou pa gen yon kontak fiks kote ke si yon moun ta bezwen nou, li kapab jwenn nou. Donk m pral mete nimewo telefòn mwen, ki se li menm mwen itilize. Ok. Lè ke kounya la w fin mete nimewo a, w ap klike sou ti flèch nwa a toujou. Vwala. Pandan ke w fin klike sou ti flèch nwa, ou ka remake li ba w yon espas kote ke an di ou pral mete 4 chif. Paske kòd daksè yo voye ba ou an, se 4 chif li gen. Donk mwen pral eseye pran kòd lan yo voye ban mwen an. Yon fwa ke mwen fin met kòd lan, m ap pran yon ti poz tou piti, epi n ap rekòmanse osito ke m fin mete kòd lan. Ok, kounya la mwen fin pran kòd lan, m ap jis mete l epi n ap kontinye ansanm avèk pwosesis yo. Otomatikman ou fin mete kòd lan, n ap wè aplikasyon an li konfime an di kòd lan, epi w ap kontinye. La nou ka remake yo mande m èske mwen otorize aparèy Uber an pou ke li aksede ansanm avèk pozisyon aparèy mwen an, pou ke l kapab lokalize aparèy mwen an, m ap otorize l. Donk tout sa ke li mande nou pou ke nou otorize, ann eseye mete l. Ok, nou ka remake kounya la, yon fwa ke nou fin mete kòd daksè a, nou gentan gen aksè kounya la pou ke nou monte sou aplikasyon an epi pou nou fè rechèch ke nou vle a. Yon fwa kounya la paj sa li fin parèt devan w, kisa w ap fè? Nou ka remake anba a li make Où allez-vous? Ki kote ou prale? Èske nou la? Donk w ap klike an di nan espas Où allez-vous pou w ka ekri an di kote w prale a. Nan espas anlè a, se andwa kote m ye an, se adrès kote m ye an. Aplikasyon an gentan rekonèt adrès kote w ye an, sa vle di lieu d'origine nan. Aplikasyon li gentan an di rekonèt li. Kounya la, kisa w ap bezwen ekri sèlman, se lieu kote w prale a. M ap jis ekri nenpòt kote, epi m pral montre nou kote ke pwòp aplikasyon ap tou di m konbyen kòb avan menm ke m otorize taksi an vin chèche m. Ok, mwen ekri Biggie Master, ki se yon gran makèt, an di ki nan vil kote m ye a. Yon fwa ke m fin ekri Biggie Master, nou ka remake anba la, li gentan make 8 reais 99. Sa vle di, si m ta bezwen ale nan espas sa ke m ekri an la, l ap koute m an di 8 reais 99. Epi nou ka remake anba a, li make confirmer la course. Se la kounya la, si m vle konfime, yo fin ban m pri an di kous lan l ap koute. Donk si tout fwa mwen menm mwen vle konfime mwen dakò ansanm avèk pri an, m ap konfime. Donk si tout fwa m pa dakò ansanm avèk pri an, an di m ap abandone. Men pou kesyon pri an, li se yon kesyon an di li gen yon varyasyon ladan l. Donk ou ka sezi wè an di m tcheke pri an kounya la, li ban m 8 reais 99. Epi nan 8 è, nan 9 è di swa, m kapab tcheke l, li ban mwen yon lòt pri. Konsa tou nan 8 è di maten, m kapab tcheke an di, menm an di lye sa m ta renmen al ladan l, nou ka remake se 4, 5 reais li ye. Donk tou depan an di de lè an, sa pral depan de disponibilite an di tout chofè sa yo k ap travay andedan platfòm sa, andedan aplikasyon sa. Donk si toutfwa gen anpil chofè ki disponib, donk li pi fasil pou jwenn an di yon pri ki vrèman aksesib. Men si toutfwa an di majorite chofè yo okipe, donk w ap fasil jwenn yon pri an di ki pi wo. Donk se sa k fè li depan an di de lè ke an di w ap fè pwosesis lan. Si toutfwa demann ou an, ou fè l yon lè, ou ka jwenn yon pri. Si toutfwa ou pa gen prese, ou ka fè l yon lòt lè ankò, ou jwenn yon pri ki pi ba toujou. Donk li pa gen yon pri stab, yon pri fiks ou wè ou te sòti tèl kote ou al tèl kote pou konnen chak jou se plis w ap peye. Non. Ou ka wè yon lòt lè, yon lòt jou, ou eseye fè chèk lan pou ale kote an epi ou peye yon pri ki pi ba. Donk m espere ke apre jodi an, nou tout nou kapab kounye a la gen aplikasyon Uber sou telefòn nou pou ki n ale nenpòt kote nou vle epi pou n ekonomize lajan. Donk avan videyo sa fini, mwen vle an di pran yon ti tan spesyal pou ke mwen felisite tout moun ki an di ankouraje paj sa. M ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki toujou pataje videyo nou yo, mèsi avèk tout moun ki toujou lèse yon like e mèsi avèk anpil moun tou ki toujou lèse de kòmantè ki pou enspire nou an di de nouvo kontni. Donk n ap di nou mèsi e mèsi avèk tout kè nou. Donk kontinye pataje videyo yo, kontinye like, kontinye lèse yon kòmantè e m kwè n ap grandi ansanm e nou tout ap benefisye de chanèl sa. Mèsi anpil. N ap tann ou nan yon lòt videyo.